Yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun. Nou konnen l deja depi nou tande vwa sa, se Best Max Prod ki antre lakay nou. Jodi a la, nou vin avèk yon bèl pwen pou ou, se konsènan de Moïse Jean Charles. Men anvan nou detaye pwen sa pou ou, n ap di ou menm, ou menm menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounya la. Abòne ansanm avèk chanèl la, lè fini, peze ti klòch notifikasyon an, pou chak videyo nou lage pou ka gen yon notifikasyon k moute dwat dwat sou telefòn ou. E answit lè w fini, ba nou yon like. Kite yon kòmantè, di nou kisa w ta renmen nou ajoute de pli nan travay la, answit n ap fè sa, paske travay nou se pou nou fè w plezi. Ok mezanmi, jan nou te gentan di l nan kòmansman an, pwen nou gen pou jodi an se konsènan de Moïse Jean Charles ki t ap pale de dosye Biden nan. Men nou konnen pa bò isit lan, nou ba w son, nou ba w imaj. M pral fè w tande ou menm avèk zòrèy pa w, menm kijan Moïse Jean Charles t ap pale. Men anvan nou antre nan videyo a, n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen aprè poz la. Ok mezanmi nou tounen aprè poz la, mèsi ansanm avèk ou menm ki te ret branche k pat vire. Jan nou te di w deja mezanmi nou pral fè w tande Moïse Jean Charles ki t ap pale konsènan de dosye Joe Biden nan. Mezanmi an nou pran zòrèy nou, ranje zòrèy nou byen pou nou tande. Si w te chita, aranje w byen. Si w kanpe ou mèt chita paske gen koze pou nou tande mezanmi. Ok mezanmi an nou tande ansanm. Se klè, se twalèt nou pral netwaye, se nan resto nou pral travay, nou pral fè ekonomi nou mache. Y ap pran tout jenès nou, y ap pran tout epi lè nou fini yo lage nou yon kote, nou pa itil. Se sa k fè, m di peyi an, kòm nou pa ka anpeche moun yo ale o manèj, men se pou bon bagay. Dayè, depi sou Divalye, anpil responsab gen nan peyi an, resous imèn yo kouri kite peyi an, anpil kad ale. Jodi ankò, y ap fin avèk nou. Men sepandan, Romanes, peyi an gen moun toujou tande, e m ap tou di yon bagay, m ap tou di yon bagay, m ap tou di yon bagay. Menm si Etazini mobilize tout gwo ekspè yo gen nan kominikasyon, yo gen nan politik, yo gen nan estrateji politik, menm si yo pran pi gwo ekspè yo genyen, jodi a pa ka konbat lave konpès sa k ap fèt nan peyi an. Se moman an menm ki rive pou Ayisyen yo wè, pou Ayisyen yo konprann. Paske yè sa k pase nan Ayisyen an, se yon mesaj Ayiti voye bay lemonn pou yo di sa k pase yo konprann e nou konprann sa k ap pase la jodi. Ebyen, sa k ap fèt la se pa pa aza. Jodi a, menm peyi ki t ap maltrete nou yo, yo di nou vini lakay yo san kondisyon. Kondisyon yo ban nou yo, se kondisyon ki fasil. Nou pa ka anpeche moun yo ale, moun yo grangou, moun yo bezwen travay, yo mèt ale. Sepandan, Romanes, yo di moun yo tou, se pou 2 zan wi n ap vini. Apre 2 zan an, moun yo pa konn ki sò yo. Men sepandan, malgre tou, m pa ka di moun yo pa ale. Men sèl sa m konnen, m ap pwofite di sa sou antèn Radyo Mega maten an. Pèp ayisyen, sa ki prale, nou mèt ale. Men fò n konnen nou gon Ayiti pou n defann. Fò n konnen nou gon lideyal Desalinyen ki dwe pote nan kè nou tout kote nou pase. Answit, Romanes, se pou konnen sa k ap fèt la a, se vre y ap jwe avèk entèlijans nou, men moun yo dwe konnen tou, se pa travay yo pote ban nou ann Ayiti. Se pa wout yo pote ban nou. Se pa pwodiksyon nasyonal yo pote ban nou. Se pa sekirite yo pote ban nou. Se pa santral Jean Jacques Dessalines pou fè sik yo pote ban nou. Se pa Western yo pote ban nou. Se pa Dabòn yo pote ban nou. Se pa tou Siman Dayiti yo reouvè pou nou. Se pa minotri yo ouvè pou nou. Epi tou, se pa Latibonit yo pote ban nou ki t ap fè diri nan peyi a oubyen mare bawo. Sa vle di, ou wè sa k rive la a, se pa tren yo pote ban nou, se pa wout yo pote ban nou, se pa elektrisite yo pote ban nou. Kidonk, yo soti kou fin avèk peyi an nèt. Men sepandan Romanes, peyi pa konn mouri. Sa ki ale yo mèt ale, nou pa ka kenbe yo, nou pa gen manje, nou pa gen travay pou yo. Men nou ki rete yo, ouvri je nou e konnen byen sa k ap fèt la a. Se sa k fè, yè Romanes, mwen menm nou fè yon tès nan peyi a. M te panse nan peyi a. Etazini fè mobilizasyon yo, laboujwazi fè mobilizasyon yo. Yo te fè tout sa yo te konnen pou yo te voye sòlda vin pwoteje yo. Malerezman, gon batay diplomatik ki mennen sa poko ka fèt. Kounye a, yo di nou, moun ki te rayi nou wi, yo di nou mèt vini. Nou prale, sa ki ka ale, men nou ki rete an, se pou n konnen se pa yon favè y ap fè nou, se pou n konnen se kou y ap ban nou. Men kòm nou nan yon sitiyasyon anpil moun nou pa ka di yo pa ale, gen anpil moun ki gen fanmi yo ki yo menm ap eseye wè si y ap fè yo rantre, men pou nou menm ki ann Ayiti an, m ba w garanti yo te panse otomatikman pwogram sa te vini, li ta pral kraze mobilizasyon an. Yè, Romanèz, lemonn dwe pran nòt sa k pase nan peyi an e tou anpil lòt kote nan peyi a. Avan m antre nan sa k gen nan Nò, Senatè Moïse, piske m pral gade l avè w tou, m ap gade l an pwofondè, sèt kesyon de manifestasyon ki fèt dan le Nò a, men tou, m raple mwen m li. Ok mezanmi m kwè nou tout tande kijan sa te ye mezanmi. Nou tande deklarasyon Moïse Jean Charles, nou tande bagay yo kòman yo te ye. Yon gran mèsi ansanm avèk nou tout moun ki te rete la, t ap swiv, t ap tande ansanm avè nou deklarasyon Moïse Jean Charles konsènan de dosye Biden nan, ki di se vye travay moun yo pral fè, bagay sesi sela, bagay yo konplike. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou ankouraje nou ak travay n ap fè a. Mèsi avèk ou menm ki toujou pataje, ede nou pataje videyo nou. Sa fè nou plezi anpil. E nou di mèsi pou sa. E se youn nan rezon ki fè nou toujou ap batay pou nou pote bon nouvèl pou ou, nouvèl fyab pou ou. Ok mezanmi se la n ap mete yon fen nan videyo a. Tchaw, a la pwochèn, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw.